Kòm nou konnen Fednaelle te fiyanse, devan nou tout la sou Facebook, YouTube, Instagram, Fednaelle te fiyanse. Fednaelle gen 3 mwa depi l pa fiyanse ankò. Fednaelle te remèt bag la, ok. Sispann di Fednaelle fiyanse. Fednaelle pa fiyanse. Fednaelle gen 3, m pa di l pou moun k ap vin di m betiz yo non, e m p ap jistifye tèt mwen non. Mwen di l sèlman pou fanatik mwen yo. Fanatik Fednaelle yo, Fed lovers yo, Fed Nation yo. Nou te konnen Fednaelle te fiyanse, ebyen Fednaelle pa fiyanse ankò depi 3 mwa. Fednaelle gen 3 mwa l pa fiyanse, ok. Fednaelle gen 3 mwa depi bag la sot nan dwèt li. Nou menm ankò ki te toujou ap mande m kote bag la, kote bag la, ebyen mwen gen 3 mwa bag sa pa t nan dwèt mwen ankò paske m te remèt bag la. Mwen te chwazi remèt bag la avèk moun ki te ban mwen l nan. 3 mwa depi m pa fiyanse ankò. M te remèt bag la. Jan nou renmen maryaj, fanm ayisyèn. M pa kwè nou t ap janm remèt yon bag konsa non. Ebyen wi, mwen menm m te chwazi remèt bag la paske m gen 3 mwa depi m pa fiyanse ankò, dakò? 3 mwa depi Fednaelle pa t fiyanse ankò, Fednaelle te remèt bag la. Fednaelle te jis ap viv. Fednaelle t ap viv, Fednaelle pa t gen pou l te vin pwouve anyen pou di ke m pa fiyanse ankò. Kòm se konsa sa pase, m oblije di nou sa, m te gen 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen. 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen ankò, ok. Fiyansay la te kraze byen dètan ke nou pa t okouran. Fiyansay la te kraze avan menm ke nou pa t okouran, fiyansay mwen te deja kraze. Paske m gen 3 mwa m te retire bag la nan dwèt mwen, m te remèt li. Paske bag sa te twòp pou mwen. Ok.